shot another man three times. That man was unarmed, had committed no crime, and I was the first deputy there. And I'm not saying this is a fantasy. I've arrested people just like this with the body on the double yellow line of the highway. And I would arrest the shooter. I would put the gun in the trunk for evidence. He would go to central booking. The gun would go to evidence. And that would be the minimum response I would do. I would then tell the detectives and make sure everybody was interviewed. Maybe I wouldn't get the father in the back of the pickup truck. Maybe I would. But I would at least Orisma, what's up, bro? Man dead in the street who committed no crime. When a Bonsoir, Darlene. sees Mr. Floyd's Mackenson, anfòm brother, n ap kenbe. video for 9 minutes, I just don't understand. Valbrun, poze rèd wi. Doesn't call in the chief of homicide and the chief of Hi, Sammy, what's up? Witness statements. Si Misirius pap pa la, towo sa pap pa la. Prepare a complaint for a warrant that I, as the Lik Clairvaux, resi jwenn li? Sa k pase Lik, anfòm? Can't bring these men back from these awful Soso Love, anpil love. Nelson Love. Delayed so much. I'm not talking about a case where Gregory Mark. Unanswered questions or there's some dispute or debate. Queens in the house, man. Represent, bro. There's no debate on the murder of Mr. Floyd. Lè m te la, ou te konn jwenn plis kouran, enben frè m. Lè m ap vini, m ap vini avèk kouran pou ou, mèt poze. Lè m ap antre, m ap antre ak kouran tout sou mwen. Kouran ap sou tout kò m. M ap prevni nou pou nou vin chèche m. M p ap antre ayewopò nenpòt jan, non. Lè m ap antre Ayiti, fòk ayewopò a plen. Fòk nou vin chèche m pou lè m ap sot ayewopò, m sòti plen. Non frè m, pa ekri Dimitri Vorbe la konsa, oh. Misye ekri Vòb la VAUB, ou anraje monchè. Pito ban m VOB a, m a reziyen m. Bat bravo pou lajenès. Jodi a yo louvri yon radyo, Morvan ouvri yon radyo, konpliman. M te anba live la, m pa t gentan rele pou m te fè misye konpliman. Jodi 13 jen, Morvan ouvri yon radyo pou lajenès. Monchè, konpliman Morvan, felisitasyon. Fò m pale de Fernando tou. M wè pwofesè ap ban m yon seri de move ratman la, m p ap pran yo nan men w Fernando. Pwofesè, ou fin abitye yon moun nan yon bagay, afè moun k ap ba w presyon se kaka e kokorat e zizirit, nou p ap pran nan sa tande Fernando. Nou p ap jwe. Fernando, retounen a emisyon pèp la pou li. Nèg ap ba w presyon. Epi, ou pè nan presyon? Non, Fernando, m p ap pran sa nan men w. Aswè a si m fè live se pou m vin pale a Fernando menm. M vin di Fernando m p ap pran sa nan men l. Chak aprèmidi m branche, m pran ti bèt mwen anba live Fernando. Se la m tande tout afè kowonaviris. Men gade jodi a, nou pa konn sa k ap pase. Ministè sante piblik pa bay rezilta. Okontrè, pandan nou nan live la, ann pran, n ap pran yon sinus de silans, non pa yon sinus non, yon minis de silans, ah non, n ap pran yon minit silans. Wi, kèt, bouch mwen ap fè m mal. E n ap pran yon minit silans pou n mande Fernando pou l tounen a live la. Yon minit silans. Land Rover, above and beyond. Is cleaning the outside of your house an exhausting all-day affair? You drag all those different cleaners around and then have to climb up and down. Not anymore. Hi, I'm John Florell, the Fuller Brush Man, and this is Full Crystal Full Exterior. The fast, easy E konsa yon minit la ye. Yon minit la ye 60 segonn. Ok? Yon minit la se 60 segonn. Yon minis, yon sinis, non, yon minit, kòman bagay la di? Afòs w ap tande nèg yo, gen de fwa bouch ou fè menm jan avè yo. Nèg la rete l di yon minis. Lin, Lin ou gentan la, ou wè m anmèdan. Bon Lin, lè m anmède yo, yo fache. Fò m anmède yo, bon e sa sèlman m ka fè. Tout bagay nan men yo, pouvwa nan men yo, zam nan men yo, lajan leta nan men yo, peyi a nan men yo, lapolis nan men yo. Tout bagay yo nèt nan men yo, lajistis nan men yo. Yon sèl bagay ki nan men m wi, se ti anmèdan m wi. Ti anmède m, fò m anmède. Sa w wè Evens? Evens Jean, yon sèl jan. Anmède pou m anmède yo. Yo mèt fache, e sa sèlman m ka fè. M pa ka bat yo, m pa ka goumen avè yo, m pa ka fè yo anyen. Fò m anmède yo. Fò m nwi yo. Antouka, Mesye Fernando. Wè m rele w mesye. Mesye Fernando. Fè respè w avèk emisyon pèp la. Pèp la voye m di w Fernando tounen touswit. Ou gen lè fatige, nou ba w 2 jou repo. Jodi a avèk demen dimanch. Lendi, Fernando. Kote m pral fè gè dèzetwal la? Gon gè dèzetwal anba Fernando a. Kote m pral fè gè dèzetwal la? Pataje live la pou mwen, voye l pou Fernando. Eksplike Fernando Dimitri di l. Lendi, gè dèzetwal. Si live la pa tounen lendi, nou pral vin fè manifestasyon devan kay Fernando. Prevni misye pou mwen, tanpri. M pap pran sa nan men misye. Oh yo fè l menas. Bay gade moun k ap fè menas yo, nou pa pè menas. Nou konn pè menas nou menm. Si se pou menas, m pa t ap janm pale non. Fernando repran men w vit. Ok? M fin pran minit silans lan pou Fernando. Si misye ranse, m pran yon dezyèm minit silans pou li. N ap pran dezyèm minis. N ap pran dezyèm minis lan. Yon dezyèm minis pou silans pou Fernando. Fernando, ret nan wòl ou tande menn. Pèp la bezwen enfòmasyon. Deja n pa ka jwenn enfòmasyon sou kowona. Sanble ministè sante piblik pran kowona tou. Rapò yo pran kowona. Yo pa ban n rapò depi 2 jou. E sèl ti Fernando nou an gen, nou genyen. Frè m pa benyen konnen nèg kap baw presyon pa presyon dayè m te fin achte yon bokit stars pou m fè etwal anba bagay ou a la retounen rapid ok je suis Fernando je suis Fernando ce soir je suis Fernando ok nou wè m tou met kepi a dèyè sa vle di m pa nan griyen dan e pou tout bon m ye ok Fernando m achte yon pakèt etwal deja m peye yo byen chè. Ok frèm tounen vini poum ka lage zetwal ok m bezwen al nan lagè dè zetwal tounen vini touswit lundi nou baw nou baw 2 jou repo pou repoze epi nap tann ou tande frèm ok m bat bravo pou lajenès men m konvoke Fernando pou lundi aprè midi m pa benyen konnen si se pa sa chak jou map fè live m pran minis silans nèt. M ap pran minis silans nèt. Si m te pè, nou te pè menas, Michelle pa t ap janm pale. Premyè dam nan pa t ap janm pale. Premyè dam nan tèlman fann moun yo. Hey! Bon verite, mwen menm ki mwen menm mwen pè. Lè m ap li bagay premyè dam la ap ekri, m konn panike wi. M ap li bagay yo, m di mesye, hum! Premyè dam sa gen fanm sou li mesye. Koulangèt! Mimi, Mimi pa nan jwèt non. Tèt chaje. Yon pakèt. Tande, pataje live la pou mwen tanpri tande. M poko wè Nerline Valcourt, m pa wè Alex Joseph. Baz la poko debake non la. Kot baz la? Kot baz? Piga e nan bal yo ye y ap danse non. Nou pa ka nan danse nan moman non. Nan sa peyi a ye la, nou pa ka nan danse. Y ap ban nou live pou nou danse, nou pa dwe ap danse non. E reflechi pou n ap reflechi pou konn kòman n ap sot anba moun yo la. Kijan nou pral fè pou nou sòti? Kisa n ap fè pou peyi a avanse? E sa pou nou reflechi. Paske mwen ap di sa Ozetazini, e pa plenyen non. Se vote, ranplase yo pou n ka bay chanjman, pou n bay randman. Dyaspora met ansanm, moun anba lavil met ansanm, moun an Ewòp met ansanm, tout moun ki vle chanjman met ansanm, nou pa gen kandida men se ansanm pou nou kòmanse mete n. Pa yon betiz a moun non la, nou anvi tande, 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 m pou fè kisa? Estrikti pou nou mete nan mitan nou, lajenès met estrikti. Met estrikti tout kote. Jezi Kris pral frape nou wi mezanmi. Si nap tann chanjman epi nou konn chanjman ap sot nan syèl, li pap sot nan syèl non. Nou tout nèt ki pou met ansanm. Souke kò nou, souke kò nou. Leve, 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 leve li jou. Souke kò n. Nèg anwo, nèg anba, nèg nan mitan, nèg sou kote, dyaspora, gason, fanm, tout moun. Sansann, ou la, kot Nèlin, kot Alex, Pataje live, pataje live, pataje, pataje, met ansanm. Etidyan yo met ansanm. Nou pa dwe gen, e pa lidè nou bezwen. Dabò ansanm pou nou mete, pou nou chwazi lidè pa nou yo. Fernando, Etzer Emile, kote yo? Roro Pharel, yon seri de nèg de bèl vwa ki toujou ap pale, ki toujou ap gide nou, kote nou, kote nou, fè m wè n. Jerry Tardieu, Jacky Lumack, pa konnen ankò kiyès ankò. Mete nou, mete nou, mete nou, aliyen nou. Pou gen chanjman fòk gen moun ansanm. Men ni, nou tande premyè dam la di l renmen peyi l, li renmen pèp li. Enben ann avan, ann met ansanm. M pa benyen konnen kote w te ye, moun ki bò w te ye, nan ki kan w te ye, mwen se pa sa m ap chèche. Gen vakabon nan divalyeris, gen vakabon nan lavalas, gen vakabon nan tèt kale, gen vakabon tout kote. Men moun de byen yo, ke yo met ansanm. Moman la, se met ansanm. Met ansanm li ye, tonton. Moun ki vle chanjman yo, met ansanm nan moman fò n sòti anba zagribay sa yo, zagoloraj sa yo. Tout afè yo nan men yo. Lontan yo te di w e bidjè yo pa genyen, jodi a yo gen bidjè. Yo pa gen palman. Yo gen tout kòb EDH la nan men yo. Yo gen tout sa yo bezwen. Epi nou pa wè anyen ap regle anba a. Anyen p ap fèt kanmenm. Se zam k ap distribye nan katye popilè, se gang k ap tire gang. Okap antre nan masak gang, Okay, Pòtoprens, peyi a tounen yon gwo lanfè. Si nou pa souke kò n met ansanm mezanmi, n antrave wi. Kot Kenny Mika? Kenny Meka kote l? An Kenny Meka la. Oh Kenny Meka bonjou. Fernando live nou vle. Gabriel Pico wap poze m yon kesyon map reponn ou an avan mon frè ou mèt poze m kesyon wi degaje w. Depi gen respè m respekte tout moun m pa gen moun m pa reponn m pa gen moun m pa pale avè yo. Misye di m Roro Pharel son abolotcho phtk. Monchè m pa konn si se vre paske misye ta pran yon djòb deja nan phtk, yo ta ba li l lontan. Roro Pharel son nèg ke kanmenm mwen gen anpil respè pou li. M p ap kouri di sa. Men Nèlin! Men Nèlin! Nèlin nan kay la wi manman! Men Nèlin! Ok, Nèlin debake. Kot Alex Joseph? Kot rès ekip mwen an? Mayko, lè m tounen w ap kouche devan bayè m chak jou pou djòb la, pa gen pwoblèm frè. Sèl bagay, mwen menm mwen pa blofè. Mwen menm mwen pa blofè. Depi m fin fè pwomès, m ap kenbe pwomès mwen mwen menm. Nèg la gen tout afè l nan men l l ap bay moun manti pi rèd. Tonnè boule m, antrave. Bonsoir Nerline, bonsoir, m kontan wèw. Se premyè dam nan pou m ta voye al dèyèw pou ta vin la vre. Premyè dam sa gen kontak wi mesye. Men Alex woya, men Don Alex. Bon, baz la nan kay. Kounye an kot senatè a? Kot senatè a? Kot fat la? M pa wè fat la, m pa wè senatè a. M pa wè e... Tina, kot Tina Lòkè, kot Bonjou Ayiti, kot rès ekip la? Men moun y ap debake, moun ap debake pi rèd. Pataje live, pataje live. Fernando Koto, la guerre des étoiles. Fernando lage yon guerre des étoiles. M pa bann manti, m lage zetwal tou. Men, Nerline nan bon tou wi, Nerline nan vanyan, Nerline di m Kiki lage etwal. Kot Nerline di m lage etwal, Kiki biw, zetwal. Zetwal nan lestomak Fernando. Pwofesè a, e sa k rive pwofesè a wi, misye pa vle bay verite, twòp zetwal ki tonbe sou lestomak pwofesè a, pwofesè a pa ka responsab zetwal. Kòf lestomak pwofesè a pa ka pran tout zetwal yo. E zetwal, zetwal, zetwal. Verite pa gen zanmi, e sa Evens Jean di. Verite pa gen zanmi. M p ap ret anpil, ok madam Vob, m p ap ret anpil, ou pa benyen panike m depi kounye a, pa panike m. An. Yo gentan ap ban m presyon, y ap di m al pale yon lòt kote. Ou janm tande yon bagay konsa, mèt kay, y ap di w al pale yon lòt kote. Se ou antrave. David, one love, Kenny Meka in the house. Pataje live la, pataje live la. Fòk live la rive sou Fernando pou misye tande pèp la di yo p ap pran sa nan men l. Jounen jodi a e mwen k ap fè bas nan non pèp la. Fernando, où es-tu? Fernando, on veut te voir. Fernando, we miss you. Fernando, m te fin achte yon pakèt zetwal. Ou wè la a, m achte zetwal. M gen nenpòt 15 mil zetwal m t achte, fò m al fè gè dè zetwal. Donk Fernando, lendi, depi w pa tounen, sa w pran se pa w. Bon, ou wè yo t ap ba w menas. Bon, mwen menm m ap fè w menas, depi w pa tounen m ap gen pwoblèm avè w. Mwen avè w n fache. Alò, ou pè menas moun k ap vin fè w menas pou fèmen cho pèp la. Pèp la p ap pran sa nan men w tande frè m. Pèp la p ap pran sa nan men Fernando. Ok mon frère. Mezanmi, mezanmi, pataje live, pataje live, fò live la rive nan lestomak Fernando. Kote Morvan, Morvan, kote w, Morvan konpliman, m wè radyo a ouvè. Misye di m si m pè madanm mwen. Kòman m ta fè pa pè madanm mwen an? E li k poto mitan m wi. Si l kite m, m ap ret de bra pandye wi. M oblije fè rèd. Fernando anmweyy! Fernando pèp la ap mande pou ou. Fernando, alignez-vous anba live la vin esplike nou sa k genyen. C'est quoi le problème pou n vin rezoud li pou ou. Ok? Kiki, Kiki ap trip. Oh, se weekend wi li ye frè m Kiki. Se pou sa m vin la jodi a. Trip. Jodi a m vin trip. M fin bay minis silans lan depi devan. Kounye an, trip. Ok, si nou ranse la m fout nou dezyèm minis silans. La merci Charles, Manan Vob, e sa l ye wi. David Olivier, one love brother pam. La Guyane nan kay la. Fernando Estime, où êtes-vous? Pèp la ap mande pou ou. Pèp la gen mesaj pou ou Fernando. Re-antre nan kay ou rapid Fernando. Men Sansann rele anmwe wi. Anmwey! Kot nèg ki tap mande m kesyon an? Oui, ne t'inquiète pas, première dame. On va ramener Fernando. Il va retourner, ne t'inquiète pas. Il ne va pas prendre la pression. C'est la pression. Fernando bay twòp verite. Nèg pouvwa yo kouri dèyè l. Pouvwa a pa vle Fernando pale, misye pale twòp verite ba yo, bay pwoblèm. N ap pran yon lòt silans. Gouvènman sa ap gen nenpòt 8 minis silans ladan l. Way! Piga voye manda pou mwen non poutèt m di minis silans lan. Woy, antouka e bredjeng mwen ye tande. Lè m pa fout nou silans sa, m ap fout nou bredjeng sou kote. Yeah. Yeah. Anmède m. Nwi m. Yo konnen m pa rapè tou, talè m pa kòmanse rap pou yo la tou. Naval di, Naval di enjenyè a ke Kiki ap di minis silans fè misye rayi m plis. Mèsi, m konnen nou. M konnen nou Ayisyen. N ap fè yon ti blag ant zanmi la, nou sanlè pran l oserye, talè n wè nou dekoupe l, nou lage l nan Jàn 12. M konn sa. M konnen nou. Wi. Wi. Lè m te gen 17 an, konsa rap mwen ap kòmanse. Mizik rap mwen ap pral kòmanse lè m te gen 17 an. Men, mwen menm se yon chaloup papa m te ban mwen. Lè m te gen 17 an. Wouch! Gade moun yo ap debake, pataje laj la, ok? Si w pa pataje laj la, ou p ap janm gen anyen lè w gen 17 an, non. Lè w gen 17 an. Semèn sa a, nèg yo move anpil. Nèg yo ban n tout kalte bagay pou n kenbe. Epi tout se divèsyon wi. Pou n bare volim pwoblèm k anba atè a wi. Tout nèt se divèsyon. Ou konn sa m renmen a premyè dam nan? Premyè dam nan pa bezwen konnen depi yon moun joure l li joure tou wi. Woy! Premyè dam la tòg. Li tòg anpil wi. Bon, m ta renmen wè premyè dam la avèk yon bòt tòg nan tèt li avèk yon kepi devan dèyè l. Premyè dam sa pa nan rans non. E li m bezwen Ayiti. Kiki vin anmède kounye a. Men bonjou Ayiti, bonjou Ayiti debake. Bonjou Ayiti! M potko santi m nan live bonjou Ayiti potko la. N ap bay yon minis silans. Si m ta renmen youn nan minis silans yo mwen menm, bon jan m renmen pale, m pa ta ka nan silans monchè. Lè yo di w yo pral ba w minis silans, sa vle di yo pral fè w fèmen bouch ou wi. Mwen menm, m pa ta ka nan minis silans. Ou fou? Hum. Minis san filtè petèt. M ka minis san filtè. Minis pale anpil. Minis silans la e pa pou mwen, e pou Non, jamè. Nerline, m fawouchè, ou poko konn fawouchè. E zanmi Kato m ye wi. Kato, si w wè mwen a Kato pran fawouchè yon moun, e bagay pou banm la wi. Lè w wè misye fè kanaval sexy pentad la, m pa gen kote pou m met kò m tèlman m ap ri wi. Men tande, fò w konprann, fò w konprann senatè a tou. Lè misye ap anmède moun yo, e paske li pa gen anyen lòt li ka fè. Donk li eseye jwe nan santiman yo, fè yo fache. Paske li pa ka bat yo, li pa ka tire yo, li pa ka rele anmwey, li pa gen zam, li pa gen anyen. Yon sèl bagay li genyen se anmèdan l. Anmègdan l. Lòt jou m pale avèk yon lòt nèg ki fè m plezi anpil, m renmen pale avè l, Eli Kreyòl. Nèg sa tèlman fè m ri. Depi misye nan saloprez li a, misye gen yon seri de mo franse kreyòl l ap ba ou. Eli Kreyòl. Yon nèg ki fè m kouche atè pou m ri. Tèlman m renmen misye wi. Men sèjousi podyab misye fache. Misye fache anpil li pa menm ka fè cho a tèlman misye vekse de mizè moun nwa ap pase Ozetazini. E misye vin vyolan tèlman misye fache. Ou santi ke misye ap trangle, misye ap toufe anndan l. E m konprann misye. Men, solisyon p ap vini toutotan moun nwa pa met ansanm. Solisyon p ap vini nan vyolans ni nan reprezay. Solisyon an se nan konstriksyon. Paske jounen jodi a gen anpil moun blan ki konprann pwoblèm nan e ki pare pou goumen akote moun nwa. Paske yo menm tou yo kont sa. Men, se ansanm pou n mete. Sa vle di, menm pwoblèm nou gen Ayiti yo, yo p ap rezoud toutotan nou pa antre pou nou rezoud yo. Si n ap tann moun rezoud yo pou nou, yo p ap janm rezoud. Nou konprann? Donk, m konprann Eli Kreyòl e m konprann sa misye ap fè a. Misye ap pale kounye an, misye ap eksprime, misye ap eksprime fristrasyon l. Men nou p ap ka rezoud li si 1, pa gen edikasyon pou nou edike majorite moun nwa pou yo gen kapasite pou yo rive pi lwen. 2, si moun nwa pa met ansanm a moun nwa parèy yo pou yo kreye opòtinite pou yo. Gen de peyi kote gen bank, se moun nwa ki pwopriyetè yo. Gen de peyi kote gen de sinema, se moun nwa ki pwopriyetè yo. Michael Jordan, misye finanse anpil biznis moun nwa tou. Donk fò w retire konplèks ke moun nwa pa gen biznis lan. E fòk moun nwa aprann apiye moun nwa tou. Yo pa ka sèlman ap tann on milat, on boujwa, on moun, non. Fòk youn sipòte lòt tou. Li enpòtan anpil. Ou konprann? Li trè enpòtan. Donk, toutotan nou youn pa konekte a lòt, nou youn pa renmen youn lòt, nou youn pa apiye youn lòt, y ap toujou sèvi avè nou kòm ouvriye politik. Y ap toujou sèvi avè nou kòm ouvriye politik. Y ap toujou kenbe nou nan blakawout mantal la. Ok? Mè wi, Moïse Jonel, Moïse Jonel, mwen wè sa ke Atlanta jounen jodi a, polisye yo tiye yon moun nwa yo di ki t ap eseye tez yo, men misye t ap kouri. Enben, gade, se le moman ideyal pou rezoud pwoblèm sa yo, paske gen anpil vwa ki leve kont yo, e Ozetazini, jan m t ap di lòt jou a, 60 pousan moun k ap di yo pa dakò se moun blan. E se pou sa jounen jodi a pwoblèm nan ka rezoud, paske nwa yo minoritè Ozetazini. Gen 14 pousan moun nwa Ozetazini. Si blan yo met ansanm a nwa yo, pwoblèm la ap rezoud. Men si blan ki te Ozetazini yo pa t dakò, e se pou sa l pa t janm ka rezoud. Donk jounen jodi a bagay la ap chanje. Moun yo pran konsyans. Ban m di nou, e menm bagay la an Ayiti. E menm bagay la. Si n ap vote an Ayiti, nou p ap vote sou konpetans. N ap vote sou moun ki sanble m. W ap met yon moun ki sanble w. Men, èske se sa w bezwen pou peyi a chanje? Si se yon moun ki sanble w vle mete nan tèt peyi a pou l vin fè yon ti kou paske w santi ke moun ki sanble w pa janm gen kòb. Ou vote yon moun ki sanble w pou l fè kòb pa l, ou byen vote. Men, si w ap vote yon moun ou vle k chanje peyi a, fò w chanje yon moun, fò w chwazi yon moun ki gen konpetans. Fò w chwazi yon moun ki gen yon ora. Sa vle di ke tout moun tande l. Paske pou yon nèg lidè, pou prezidan, fòk lè w pale, tout moun ba w benefis di dout e ba w tan pou fè chanjman. Paske nan eta Ayiti rive jodi a, ou p ap ka chanje l an yon mwa, ni yon semèn, ni ennan. Donk premye bagay ki pou gen, fòk se yon moun ki kredib, lè l pale pèp lan kwè l e pèp lan konprann li. Pou l ba l tan, pou l chèche mwayen, pou l fè chanjman an. Men fòk se yon moun ki dezyèmman kapab mete moun otou de li. Sa vle di yon rasanblè. Paske pou kont ou p ap kapab. Fòk ou se yon rasanblè. Donk fòk ou genyen 1, yon ora, kote popilasyon tande w, ou gen lidèchip pou met moun otou de ou, E twazyèmman, ou gen konpetans e kapasite pou chanje peyi a. Konpetans ak kapasite a pou mwen menm, se bagay ki mwens enpòtan. Tande m byen wi, pou n pa defèt sa m di a. Si ou se yon lidè ki gen ora, ou ka met moun otou de ou, ou ka alarigè chwazi de moun ki konpetan e yo menm yo pral travay pou ou. Se pou sa lè m gen yon gwo biznis mwen menm, Si m konn feblès mwen, Kòm mwen se yon moun ki konn sa m vle, m ka chwazi yon gwo kontab, m ka chwazi yon gwo finansye, m ka chwazi yon gwo nenpòt bagay, m mete li pou l vin fè peyi a mache pou mwen. Donk, alarigè, menm si m pa gen konpetans, men si m gen volonte e m gen ora a lidèchip, m ka al chèche moun ki gen konpetans. Ou konprann sa m ap di a? Nou konprann? Donk mwen ka, omwen alarigè, se pa sa k priyorite m. Priyorite a dwe, dabò, yon moun ke pèp la ap tande, ki trè enpòtan pou l ba l tan, yon moun ki rasanblè k ap met moun otou de li. Ou wè enpòtans lan? E twazyèmman kounye an, yon moun ki gen volonte konstwi peyi a. Nèg PHTK yo kòmanse debake. Donk, se tèt ansanm wi li ye. Se tèt ansanm wi. Si nou pa tèt ansanm. Si pa tèt ansanm, nou cho wi mezanmi. Bagay tout bon wi. Tout tan m pa denonse Martelly, m pap janm fè sa. Men tout lajounen m ap denonse Martelly. M bouke denonse li. Bon, m di son pouvwa kowonpi, son pakèt kowonpi ki nan pouvwa. Volim fwa m di bagay sa la, Belony, ou fèk rive isi a? Toutotan m pa denonse Martelly. Bon, gad nan ki eta nèg yo met peyi a. Nèg yo sot fè 10 an o pouvwa, e kraze yo kraze peyi a. Kijan m te denonse yo ankò la a? Kisa w ta renmen m fè, Belony? Esplike m non. Esplike m kisa w ta renmen, kijan m ta denonse. Gad yon istwa. Men misye fè m sezi wi. Bon m toujou di sa la ke m pap janm nan tèt kale paske m pa byen a nèg sa yo, paske m pa gen menm vizyon avè yo, paske lè m gade yo yo pa sanble m. Kantite fwa m di sa la Belony, sa w ap chèche ankò nan men m frè m? Ou twonpe, m pat janm nan Martelly non frè m. M pat jamè nan Martelly non. Jamè mon frère, tu te trompes. M gen lenpresyon w te pase sou yon lòt live anvan w vin la, genlè se live Edo Zeni oubyen yon lòt live, m pa konnen. Misye rete kareman, misye di m. Misye fè m sezi wi. Kilè m, kijan m denonse Martelly a la ankò frè m? Esplike m non. Hee, gad yon istwa. Bon, m pa janm danse kola nèg la. Ali Delatour di m kijan m panse peyi a ka chanje. Kijan m panse peyi a ka chanje, premyèman se konsyans ke popilasyon an dwe pran e angaje l. Nou te gen chans sa a lè te gen yon lidè tankou Aristide ki te ekstrèmeman popilè. Domaj, nou pa rive fè l. Il fò ke nou jwenn yon lidè ki gen karism sa a ankò, ki gen popilarite sa a, ki met tout moun ansanm, ki met tout moun chita pou nou konstwi yon peyi. Paske nan eta peyi a ye la, si w pa gen yon moun ki gen yon vwa ke pèp la tande, ke pèp la bay yon chans pou l tann tan pou chanjman an fèt, paske nan eta prekarite l ye a, pa gen yon moun ki ka rive la ki ka chanje peyi a ni 6 mwa, ni 1 an, ni 2 zan. Donk fòk se yon moun ki montre ki genyen volonte politik, ki gen lidèchip, ke pèp la fè konfyans, epi ki pral pran tan nan 2, 3, 4 an pou gen yon minimòm chanjman k parèt. Donk, y a pas à s'en sortir de ça, hein. Pale w de nèg Masters la, ou sou tripotaj la, sè, ou sou zen. Ou sou zen, oubyen m pale w de nèg Masters la. Nèg yo espre y ap fè, wi, lè y ap fè tout bagay sa yo. E divèsyon y ap ba nou pou n vin trip la, wi. Ni Masters, ni minis silans. Alò, ou pa wè l pran sanl pou l di minis silans lan? Ou panse se yon lapsis li ye? Manti, wi. Kalkil byen kalkile pou moun ap vin fè tenten, wi. Bon, okipe moun tande mesye, pito n met tèt nou ansanm, reflechi bagay serye pou wè kòman n ap sot kote n ye a. E sèl sa m ka di nou, tande. Dyaspora, si nou pa souke kò n la, nou pwofite fè fòsing pou yo chanje konstitisyon an, pou dyaspora gen dwa vote, pou dyaspora gen dwa vin travay nan peyi a, radòt. Èske m ta renmen Jude Célestin kòm prezidan? Bon, mwen te kwè nan Jude Célestin, paske m te wè l travay nan CNE, m te wè volim travay li te fèt. Men, Èske se l'homme du moment? Se yon lòt kesyon. M di w, nan moman sa nou bezwen dabò, se yon moun 1 ke pèp la ap tande, l ap koute, l ap fè konfyans, l ap ba l tan pou l met moun otou de li pou l fè chanjman k bezwen. Jamarat Joseph, m pa wè kesyon w frè m. Se pa reponn m p ap reponn, repoze l non, repoze kesyon w lan vit. Repoze kesyon w non, Jamarat, m pa konnen non. Marcellus mwen di w wi frè m. Mwen menm, Jude se yon nèg ki konn travay, se yon nèg ki konn fè. Sa vle di ke misye te trè bon nan tèt CNE, misye t ap yon gwo minis TPTC, misye ka yon gwo premye minis, men èske misye se yon gwo prezidan nan ki sans? Èske Jude ka met moun chita otou don tab? Est-ce qu'il est un rassembleur? Est-ce qu'il est l'homme propice pour ce moment kote gen tout divizyon sa? Mwen menm se sa. Jude gen plas li nan bò tab la. L ap toujou gen plas li. Misye se yon nèg ki konn travay. Misye se yon nèg ki fò. Mentnan, est-ce qu'il est rassembleur? Ou bezwen kominikatè. Yon fen kominikatè, ou bezwen moun, m pa konn, m pa menm konn kiyès li ye, m pa genyen l nan tèt mwen. Mwen, m ap gade pa rapò a moman kote n ye a, sa m panse. Ou konprann? Ou pa bezwen yon blofè. Ou pa bezwen yon nèg ki pral fè w danse mizik. Ou pa bezwen yon nèg ki pral met zam nan katye popilè. Ou pa bezwen yon nèg ki pral met divizyon, jan nèg ki la ap mete divizyon. Li bezwen met moun anfas lòt pou peyi a kraze. Se menm pwoblèm lan Ozetazini. Jounen jodi a, Donald Trump ap mete divizyon. Ou bezwen yon rasanblè. Donk mwen se pou sa m t ap pito antre nan yon Joe Biden nan moman, menm lè Joe Biden gen dwa pa gen tout konpetans ke m panse ke nou bezwen Ozetazini. Donk an Ayiti tou, se menm bagay la. Nan moman nou bezwen yon moun ki pral kalme lèzespri, ki pral rasanble moun otou yon tab, ki pral pran tan pou pwopoze, pou konstwi. Wi Alex, Jude koyeran se klè, men nou bezwen yon moun ke 1 pèp la ap tande, 2 on rasanblè. Ou konnen Alex, relasyon mwen a Jude. Jude se frè m. Mwen di w Jude gen plas li. Mentnan, il nous faut de quelqu'un capable d'apaiser la colère populaire, capable de rassembler toutes les couches de la population. Se sa nou bezwen. Èske moun sa egziste? M pa konnen. Kiyès li ye? M pa konnen. Mwen, m ap fè lekti avèk tèt mwen. M p ap chwazi moun. M pa gen rèv chwazi moun. M pa gen rèv enpoze pèsòn. M ap di nou antanke biznisman, si m te nan plas nou, men sa m t ap chèche. Nou bezwen rekonstwi peyi. Nou bezwen peyi a mache. Nou bezwen peyi a ekonomikman vyab. Nou bezwen peyi a fè kòb. Nou bezwen moun travay. Nou bezwen moun fè kòb. Fòk nou gen yon moun ki ka ba nou sa. Nou pa bezwen vote yon moun paske moun nan sanble nou. Nou pa bezwen vote yon moun. Wi, nou ka jwenn yon moun ki sanble nou e ki fò tou. Wi, m dakò. Nou ka jwenn yon moun ki sanble nou, ki koyeran, ki pa vòlè e ki vle peyi a chanje. Wi, m dakò. Fò n jwenn li. Mwen di w, m panse ke karism Jean Bertrand Aristide avèk valè pwofonn misye lè l te monte a, se sa n te bezwen. Mentnan, il n'a pas su, tout moun t ansanm. Men il n'a pas su construire. Nou vin rive yon moman te gen twòp divizyon, twòp chirepit, twòp goumen a entènasyonal la. Ou bezwen yon moun ki ka pale a entènasyonal la, ki ka pale a Kiba, ki pale a Venezyela, ki pale a Etazini, ki pale a Lachin, ki pale a tout moun san l pa menase pèsòn. Yon diplomat. Ou bezwen yon moun ki ka pale a pèp la, ke pèp la santi moun sa a p ap vin vòlè, p ap vin leze l, e ki pral pran tan pou kite moun nan fè travay li. Ou bezwen yon moun ke sektè prive a ka chita avè l, pou moun nan di l, mesye fò n peye taks nou, mesye fò n peye dwàn, mesye fò n peye, men m ap ba nou sekirite, men m ap ba nou eksetera. Donk, se sa. Nou bezwen yon moun ki ka met tout pyon yo ansanm sou yon tab. Sètènman pa, m pa kwè gen yon politisyen tradisyonèl ki ka fè l. Nou bezwen yon nouvo vwa, yon nouvo souf, yon jèn ki parèt. Moun k ap di w se Jude Celestin, gen moun k ap di w se. Chak moun gen chwa pa yo, men nou p ap jwenn solisyon nan tout divizyon sa. E ou wè, ou konn poukisa gen tout diferans sa yo? Se paske moun pwopis lan poko parèt. Le jou moun pwopis lan parèt, pa t ap gen tout pwoblèm sa. Ou konprann? Si moun ki pwopis lan te la, li t ap klè nan zye tout moun. Lè Obama vini, misye met silans sou tout moun. Depi w wè gen chwa adwat agoch, moun k ap fè bri adwat agoch, se klè ke nou poko jwenn sa n ap chèche a. Antouka. E Fernando, n ap tann ou wi, pèp la ap tann ou. M p ap rete, m te vin di nou yon ti bonjou. E m te vin plenyen pou Fernando. M te vin ba nou, m te vin di konpliman a Morvan. E pou radyo ke l fèk monte a. M te vin di tout PHTK yo mèt kontinye voye pye, m ap goumen pi rèd. Yo mèt fèk kòmanse voye pye. Epi, m pa konnen menn. N ap toujou kenbe kontak. M ap toujou fè ti pale avè nou. Nerline di m kiyès mwen ta pwopoze si m t ap fè yon chwa. Nerline, m pa t ap pwopoze paske si m pwopoze moun sa dayè t ap tou pèdi tout chans li. Donk m p ap pwopoze. Men fòmil pwopoze yon moun epi se moun nan k vini a tout sa l ap vini a se pa yon solisyon non plis. Solisyon an se nou menm ki dwe met ansanm dabò depi nan komin yo, nan dyaspora, nou dwe monte de estrikti. E atravè estrikti lan se nou menm ansanm ki pou chèche moun nan, pou nou jwenn moun nan. Gen anpil jèn ki devan nou la. Fernando, Etzer Emile, Moïse Jean Charles, Jude Celestin, gon pakèt. Men kèlkeswa sa w chwazi, si nou pa met tèt nou ansanm anvan nou chwazi l yo, se zewo bare n ap fè. Ou konprann? Donk li pa entelijan pou nou chwazi l konsa. Pou nou chwazi l, fòk dabò nou met ansanm. Fòk dabò nou twouse ponyèt nou. Lè nou fin twouse ponyèt nou, ke nou konstwi de baz solid nan dyaspora, nan peyizanri a, nan inivèsite yo, eksetera, n ap konekte tout pyon yo ansanm e lè sa nou ka chwazi. N ap chwazi depite, n ap chwazi senatè, n ap chwazi majistra epi n ap chwazi moun ki pral anlè nèt la. Men si nou chwazi yon moun anlè nèt san nou pa chwazi tout sa yo, se kòmsi nou pa t fè anyen. Bonjou Ayiti, kisa m panse de G9 la? A monchè frè m. Bon, yon asosyasyon ki genyen tout chèf gang ki nan katye popilè yo, kisa m panse? Yo alèz, y ap sikile jan yo vle, y al kote yo vle, ou pa konn kisa yo ye? Se pouvwa a ki mete yo an plas. Men nèg la di m Barbecue 2022 wè pa wè. Wouy! G9 2022 wè pa wè. E sa k rive la wi. Nèg yo tèlman entelijan kounye an, menm nèg G9 sa yo, yo sou Facebook, y ap pale, Barbecue anba live la la wi. Barbecue anba live la la, l ap voye monte, l ap di betiz. Poukisa? Paske m toujou ap denonse misye. Donk si Barbecue pi bon pase m, enben bon mesye, nou fin rive kote n prale a. Barbecue, e nèg yo konprann yo ka vin fè lagè sou rezo sosyo, yo fou nan tout tèt yo. Barbecue, e Dèlma 2 sèlman ou ka fè sa w ap fè, e pa sou rezo sosyo yo. Barbecue anba live, kòman yo rele lòt la? Ti G, m pa konn non yo. Tout nèg sa yo nan Facebook kounye a wi. Pouvwa mande yo vin goumen a Dimitri wi. Se yo menm k ap fè Fernando menas wi. E nèg sa yo k ap fè Fernando menas. Paske Fernando gen 10, 15 mil moun l ap pale devan yo. L ap pale bay bèl pawòl. Bèl pawòl yo pa bon pou PHTK. Wè, men, sa, wè sa, sa e Barbecue. Bon, m tou bloke Barbecue. Barbecue m bloke w. Ou pa wè? Nèg yo anvayi la. Yo anvayi nou, yo anvayi Fernando, yo anvayi Morvan, y ap di betiz, paske kounye yo fin kreye laperèz nan katye popilè. Pèp la pa sòti, pèp la ret sou rezo sosyo, l al tande bèl pawòl. Nèg yo kounye yo bezwen elimine sa tou. Yo pa dakò Fernando fè bri l genyen yo, Fernando fè twòp bri. Morvan fè twòp bri, Dimitri fè twòp bri. Fò yo elimine yo. Donk kounye an, se yo, si yo pa ka di betiz anba live yo, y ap voye SMS, y ap voye tèks, y ap joure w, y ap di w betiz. Kounye yo menase fanmi Fernando. E sa nèg yo ap fè la wi. E sa nèg yo fè la. E si nou pa leve, y ap etenn nou, y ap etenn nou, y ap mete nou, redwi nou o silans. Y ap redwi nou tout o silans. Men nèg yo kounye yo bay nèg yo monte lòd yo bay nèg yo, yo fin etenn katye popilè yo, yo fin anpeche manifestasyon fèt nan peyi a, yo fin anpeche pèp la pale, yo fin fè tout bagay, kounye yo bay nèg yo misyon pou yo monte sou rezo sosyo vin joure, vin di betiz, panike Dimitri, panike Fernando, panike Morvan, e sa wi, men, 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 gade yo. Ou ni kwè yo la m wè yo, gade yo, gade yo, gade. Men Barbecue. Barbecue goodbye. Men, gade. Men Barbecue. Goodbye. Barbecue fèk kòmanse chire. Sou live la la, Barbecue, I'm better than you. I have more people than you. Barbecue ap fè live abiye, gade men Barbecue. Mesye m sezi. Nèg yo ap travay wi. Nèg yo ap travay wi mesye. Nèg yo ap travay. Nou e pa nèg PHTK non k ap jwe anba live. Ekip gangstè katye popilè yo k ap voye monte. E pa nèg PHTK non. Gangstè katye popilè k anvayi nou kounye an. Y anvayi live la, y anvayi tout moun nèt. Y anvayi tout moun ki sou live Facebook. Kòm mwen gen lontan m pa t pase, m pa t pale, m pa t konnen ke bagay la rive la, se lè m tande Fernando a epi m vin gade pou m wè. E sa k rive wi la mesye, nou wè, nou wè mouvman an. Nèg PHTK sa yo move wi mesye. Koulangyèt. An! Kounye nou panse n ka fè. Men, Barbecue fè m pè tonton. Barbecue ka fè m pè. Ti vakabon sa ka fè m pè. Mwen menm Dimitri Vob. Nou pa konn kiyès ki Dimitri Vob. Ti vakabon tankou Barbecue, misye pa ka fè m pè. No. Fò l ta fèmen tèt li nan yon chanm avè m a 2. Pou n ta wè kiyès ki t ap pè. Mesye oo. Gad nan ki eta nèg yo redwi peyi a mesye. Nèg yo mechan mesye. Fòk gon sakrifis ki fèt pou Ayiti wi. Nou wè Ozetazini moun yo touse ponyèt yo, yo goumen pou yo sove peyi yo a. Nou wè, èske nou wè? Laj la plen rat Mary premyè. Se yo menm ki mande anraje ki fè Fernando kouri wi. Men nèg yo mal tonbe, mwen menm mwen pap kouri. E map pale avè yo klè. M4 pa yo a pa ka rive la. Se peyi a mele wi mesye. Oh. Peyi a mele. Oh, men senatè a. Senatè! Senatè! Barbecue anvayi rezo yo wi, senatè. Men m wè Fernando kouri. Senatè! Senatè! Men senatè m nan wi, senatè! Men nèg yo vin fè, nèg yo vin fè revolisyon sou rezo an tou wi. Nèg yo etenn Fernando, men kounye nèg yo ben etenn, nèg yo panse yo ka etenn mwen wi. Nèg yo fou nan tèt yo wi senatè. E pa de joure nèg geto ap bay anba live la non, gon seri de, anfen, pa nèg geto mesye, nèg geto e moun de byen, bandi geto yo wi. Bandi geto yo monte rezo wi kounye mesye, nan antrave. Non Jovenel ki vann kouran nan mamit Michel, e pa mwen. M pa nan kouran ankò. Mwen lè m te vann li, m te vann li, m te vann li pa sak. Jovenel vann li nan mamit. Mezanmi. M wè senatè m nan wi, Nerline, m wè l. Mesye, gad yon fenomèn ki rive sibitman, mesye, m potko konprann. An, e nan bagay sa Fernando pran, Fernando gen rezon pè. Fernando gen rezon pè. Eske m konn finanse manifestasyon kont Jovenel? Non, m pa konn fè sa papa. Mwen menm, le jou pèp la wè pou l manifeste, l ap manifeste pou kont li. Lè moun finanse moun, yo pran video w, yo tou filme w wi. Mesye, Fernando sot pè volim bagay sa. Misye gen, monchè m konprann sa k rive l. Mezanmi, gade jan nèg yo. Mesye! Fò n antre nan goumen an. M te vann blakawout, epi kisa k ap vann kounye an? Misye di m te vann blakawout. Babekyou, ou di m te vann blakawout, kisa y ap vann kounye an? Gad plezi Babekyou avè m. Radotè. Nou gen kouran pa mamit, pa bokit, pa kisa. Wi, ou ka poze m yon kesyon, wi, Désir. Poze m kesyon. Désir, ou mèt poze m kesyon, m ap tann ou. Désir, ou mèt poze m kesyon, wi. Enben frè m, sa w vle m fè, m pa ka fè Fernando anyen pou ou non. Fernando kaponnen pase Barbecue ap ba l panik. Sa w vle m di w? Sa w vle m di w? Mwen menm ki te ofri Jovenel 2 milyon dola. Si m te ofri Jovenel 2 milyon dola, l pa ta mare m? Mesye, al chèche yon kote n kouche tande. M ta ofri Jovenel 2 milyon dola, l pa t ap pran l? Al, al, monchè, al chèche yon kote w met kò w tande frè m. Sispann repete radòt tande. M pa konn, se paske yo te mande m ofri m pa t vle bay ki fè m nan kouri. Yo mande m, mwen di m p ap bay. Kounye an gen kouran pa doum, pa menm gen kouran pa gode. Mwen menm phtk, misye di e konnen l te phtk m te ye. Mwen menm, pa janm phtk papa. Detwonpe w frè m, pa janm phtk. Phtk, vè kèlè? Antouka, m te vin fè yon ti pale avè nou. M wè chimè Barbecue yo anvayi live la. M kite l pou yon lòt lè. Barbecue, nou p ap pale anba live. Lè m wè avè w, lè n kwaze n a pale tande. Pase m sere yon volim siyad pou ou, lè m wè avè w n a pale. Tande frè m. Nerline. Se bon m gade anba live la pou mwen kote m wè Barbecue. Tout nèg G9 yo nèt anba live la. Tout nèg G9 yo nèt anba live la wi. Chak 3, chak 3 betiz nèg geto yo lage nan live la gen nenpòt 25 moun ki rele anmwey pa gen kouran. Nèg nan antrave, nèg geto sa. Gade, G9 antrave, G9, ou wè nan live Dimitri yo, fò w fè atansyon wi paske w ap pran pil souflèt G9. Wouyy. Bat bravo pou la jenès, bat bravo pou la jenès tande. Bat bravo pou la jenès. Nerline, jwèt la mabyal, jwèt la make 100. Fernando pa ka pran goumen sa, kite m goumen pi devan, m pral rele mèt la. Lendi. Fernando m prevni w frè m, lendi pou tounen. Jodi a, demen m ap goumen a nèg yo pou ou, ou mèt kite m goumen. Kote m fin goumen, Fernando lendi vin pran la relèv frè m. N ap clean pou nou, n ap clean. Minis jistis lan di yo pral arete Babekyou. N ap tann pou wè. Konpayi wout Vorbe Fils li la wi frè m. L ap travay pou Inyon Ewopeyèn. L ap fè wout Hinche Cap Haïtien pou Inyon Ewopeyèn. Inyon Ewopeyèn peye pou yo fè wout Hinche Cap Haïtien. Vorbe Fils ap travay. Bat bravo pou lajenès sa tout kote. Misye di m pa gen kouran menm kisa m ap fè pou nou. Kisa m ka fè pou ou frè m? Bon m pa la, m pa nan kouran ankò. E pa avè m pou w pale non. M pa ka fè anyen pou ou non frè m. Le jou m tounen Ayiti m ap tounen a tout kouran m sou mwen sa w vle di. Bon, bon w konnen. Lickman! Lickman Pierre depi Chili frè m kenbe rèd frè m. Lickman Pierre kenbe rèd. Fernando pap pran chalè, fò Fernando souke kò l, pa gen chalè. Fernando pa ka pran pè chalè monchè, ou sa sa vle di. Fernando yon gwo gason l ye. Ke Fernando souke kò l vin pale a pèp la tande, pa okipe de twa ti vakabon k ap vale la, k ap pale tande. Juneteenth to ground zero of the race massacre. Minis jistis la t al dèyè yon barbecue Channmas. So, I get both sides. Ay! And I am concerned. I am concerned. M chaje a zetwal la, m bezwen al bay Fernando. Kiyès k ap fè yon gè dè zetwal avè m anba Fernando a, hein? M pral fè yon gè dè zetwal nan Fernando. Lendi, gè dè zetwal anba Fernando a. Ou wè jan nèg yo pase, nèg yo pase nan kout van epi yo disparèt. Vakabon geto yo, kat yo fini. Vakabon G9 yo, kat yo fini. Kat G9 yo fini. Barbecue pa t bay nèg yo kat, yo te ba yo 20 goud pou yo te vin monte la epi yo tou fini. Nèg yo gentan ale wi. Nèg yo gentan ale. Nèg yo gentan ale. Did you know Liberty Mutual customizes your car Nèg yo transfòme peyi a an gang. Se pa manti non men. Nèg yo transfòme peyi a an gang nèt men. Nèg yo transfòme peyi a an gang epi y ap chèche bouke emisè mesye. Nou antrave. Antouka mesye, se pèp la ki te mete yo la, se pèp la ki pou retire yo. Mwen m pa ka fè anyen pou sa, tande. Ange Belly Nandou, bonjour. Comment es-tu? Mèsi Martino, m avè nou tou. 3000 goud Jovenel la ki fini ki fè nèg yo pa ka ret anba live la, tèt chaje. A better way to look out for everyone. The Hyundai Santa Fe with Safe Exit Assist. Sometimes constipation happens. Mèsi Jean Kinson, thank you bro. It happens to dogs. And it happens to all of us. Misye di m kot lajan blackout la. Lajan blackout la nan men Jovenel, sa w ap mande misye non. Oh. Misye dwòl wi, misye pèmèt wi. I get that no two people are alike. You customize your car insurance so you only pay for what you need. What do you think? Nèg yo ap kouri a Fernando la, m pa ka di anyen papa. Antouka mwen menm m ap tann pwofesè a tounen papa. Ou kwè se yon moun ki ta di, nèg yo di se yon patwon medya ki mande Fernando sispann pale paske l pa bon pou pouvwa. M pa kwè Fernando, m pa kwè pwofesè ap pran nan bagay sa. M pa kwè sa. Ask your doctor about Entyvio. Entyvio acts specifically in the GI tract to prevent an excess of white blood cells from entering and causing damaging inflammation. Entyvio has M ap antre Long Island wi, m ap tann bagay yo pase. and remission. M ap tann maladi a pase. Allergic reactions can happen during or after treatment. Entyvio may increase risk of infection, which can be serious. PML, a rare, serious, potentially fatal brain infection caused by a virus, may be possible. Tell your doctor if you have an infection. I will talk about stock next week, okay? Don't worry. Liver problems can occur with Entyvio. Ask your doctor about the only GI-focused Entènèt nèg G9 yo fini, e pa manti non. Nèg G9 yo fè yon pase la, epi entènèt la pip piw. Antouka, nèg G9 yo, m ap goumen avè nou nèt. M pa konn an afè vakabon ni bandi. Nou wè, pouvwa a pa vle wè m paske m pa dakò antre nan bandi avè yo. M pa p antre nan bandi menm mwen menm. M pito ret pou kò m. And when you shop online, you earn unlimited 2% cash back. 2% interest on your savings plus 2% cash back is huge. Open an account at greendot.com. Green Dot, banking and saving. Mèsi Juno, mèsi Juno, mèsi. Thank you, thank you. Bonjou Ayiti. Madan Maniga se li ki konstitisyonalis, li reponn kesyon an deja. Mwen m p ap pale sou sa papa. Si m pale, y a di e mwen ki te di. Madan Maniga pale, m tann anpil lòt pale, mwen m ap swiv pou wè. M pran ti chèz ba m, m ap gade. Antouka, everybody, good night. Jodi a samdi swa. Good night. W ap la for the stocks, don't worry. M ap fè n konnen. Ok, my people, everybody. Brava simplifies the art of cooking so that you can make time for the things that matter most. Visit brava.com. Good night, my people. Entènèt G9 fini. Kounye a nou gen dwa fè ti pale nou nèt alèz, nou pa gen pwoblèm, but lè a rive. My beautiful wife is here. Antouka, people, all the people, all the people, all the people of Haiti, good night, take care. Enjoy. Epi n ap pale soon. Ok? Premyè dam, good night. M konnen a Paris la, li trè ta, ou sipoze ap dòmi deja. Donk, premyè dam, good night. Eric Lamar, live santi bon. Ou rive twò ta, brother. M ale m prale. Ou rive nan live santi bon twò ta. Men jodi a, live santi bon te gen anpil zorat ladann. Nèg G9 yo te fon pase. Nèg yo tire anpil bal anba live la. Men nou koresponn avè yo tou. Nerline Valcourt annik lage yon do men nan youn nan nèg yo la, misye tonbe tou long. Barbecue pran yon move kalòt depi pandan l ap antre nan live la, la nou fè l tonbe. Nou lage l atè. De pye long. Nerline wi, Nerline fout Barbecue yon kout pye la, biw! Barbecue tonbe tou long. Antouka, m gen anpil moun anba live la, anpil moun ke m renmen. Take care. One love. Anpil love pou nou. N ap chanje peyi a kanmenm. Take care.